Bonswa telespektatè, telespektatris, entènot a la dekouvèt. Se toujou yon plezi pou pwodiksyon lan, pwodiksyon pa w lan, United Media Studio pou l pote pou ou a la dekouvèt. Avan nou travèse nan atis nou pou jodi an, nou pral fè yon ti jwèt 5 segonn. W ap abòne ansanm avèk chanèl la epi w ap ba nou yon like. N ap pran yon pòz, n ap tounen talè. Nou tounen aprè poz la, jan m te di nou an, atis nou jodi an, se Bobby Last One. Bobby Last One ki se yon atis ki pase de prezantasyon a prezantasyon. Bonsoir Bobby, kòman w ye? Cool, cool, Sia, cool, Sia, nou la, nou la, m tande n ap dekouvri bon talan yo, mwen menm la, kòm nou dekouvri m jodi an m la. Nou avè Bobby Last One, m salye tout Ayiti, m salye tout moun ki branche, tout ti kwen yo, tout gran kwen yo tou, moun salon yo, pase A la Dekouvèt se pa yon emisyon pou geto sèlman, li lan tout kwen yo. Yeah, that's it, m big up Ayiti, m big up tout moun ki aletranje ki branche, kèlkeswa kote w ye, Bobby Last One nan kay la, one love. Bobby, pale nou un peu de ou e de ki kote Bobby soti, de anfans Bobby. Yeah, cool. Bobby, moun ki fèk pran tan sou Bobby, w ap konnen non Bobby Last One. Men moun ki te, m ka di lekòl avè mwen, ki te fè, swa ou pa t fè primè jiska filo ansanm avè m, men ou menm ki te gen chans fè yon klas avè m, w ap konnen m rele Laurent Nelson. Laurent Nelson, se yon ti nèg Jakmèl ki vin Pòtoprens depi lè li fèk fèt lan Jakmèl, lan lane 87, yeah, cool. Papi mwen se Laurent Lhérisson. Bobby li menm te vini, m ka di se papi mwen ki te vin rele Bob lan geto, lan katye, lan zòn li te rete avè nou. Yo te rele li Bob, Bobby, vini nan Bob, Bob, Bobby. Men bon non an se Laurent Nelson, se yon jèn ki te grandi lan lanmou, lan sajès, ebyen kounya ki vini sa l ye a, ki vini ap bay bon mizik. Yeah, se sa ki Bobby Last One. Men nan ki ane Bobby Last One te kòmanse avèk karyè li? Yeah, cool. Bobby Last One se nan ane 2001. 2001, se la mwen ta pwal jwenn tèt mwen, se la mwen ta pwal konnen kiyès mwen ye. M te gen sè mwen ki se Ginette Laurent ki te gentan fè eksperyans avan mwen, ki record vwa li avan mwen. Men mwen menm mwen te toujou la ap obsève, m te yon moun ki te renmen mizik depi o debi. 2001, se te la m ta pral eseye konnen tèt mwen. Apre sa, 2003, se la mwen pwal kreye premye gwoup mwen ki se M-Klang. M-Klang, ki sinifi Muso Klan. Yeah, se sa. Ki te gen yon afè de 11 nèg alepòk, ou konnen lontan, lè w ap kreye gwoup, se te pil moun. Menm jan w te wè Rockfam, menm jan w te wè lòt gwoup yo, Barikad Crew, se Mystic ki pa t gen anpil moun alepòk. Mystic 703 ki te gen Dead Crazy, Ouagan avèk Alib. Apre sa, yo te vin enkli Eud ladan. Apre sa, alepòk, lè w ap fè yon gwoup, se te pil moun. Se konsa, m te vin kòmanse 2003 avèk gwoup mwen M-Klang. Apre sa, m te vin gen RDN ki se Révolution des Noirs. Apre sa, m te gen 3SPL tou. Se konsa nou te vin ap grandi, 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 nou te vin kwaze avèk Full Bass tou sou wout nou, nan ki ane? Wi, nan ane 2006, 2007. Yeah, 2006, 2007, se la, se konsa nou kòmanse 2001. 2001, se moman nou te, ok, m ka di nou te gentan gen afè nou depi avan, men 2001, se la nou vin konnen ki sa nou ka fè, nou vin vle pran mizik tankou yon lòt jan pou nou wè si l anndan nou tout bon, osinon si l pa anndan nou. Se la nou te kòmanse 2001, that's it. Kounye a Bobby solo, pa fè pati de gwoup yo ankò, kisa ki te vin pouse w kontinye solo ou pa kontinye ansanm avèk gwoup ou te kòmanse yo deja? Ou te ka toujou kite gwoup yo, men w al fòme yon lòt gwoup, poukisa se jis solo ou rete? Bon, solo a, se te yon chwa ki te vini, men avan solo a, m te lite, jan m di w lan, 2001, m vin konn tèt mwen. Lè w te konn tèt ou tou, se te an solo l te ye, pa vre? Ou vin konn tèt ou, apre sa, ou konnen se linyon ki fè lafòs. Nou mete tèt ansanm pou nou kreye ti gwoup nou lan katye, enpi tou pou nou konnen kòman sa ye, pou nou rive, pou nou fè enpak sou moun zòn, apre sa pou nou pran deyò. Men byen lan pran deyò, w ap toujou jwenn kòman sa ye, w ap toujou jwenn lan linyon k fè lafòs la, se pa nou tout tankou ki gen menm may lan, ki gen menm konsèp lan, ki vize menm kote an. Sa ka rive w ap jwenn lòt yo vle febli. Ebyen, ou menm tou, ou dwe konnen ou pa ka febli nèt. Sa pral depan de jan talan te vini, de jan espri an te reklame w. Ou wè sa m di w lan? Gen moun k ap febli, enben se konsa. Nan moun k ap febli, enben mwen menm mwen te vin wè m pa ka febli mwen menm. Paske m te gen yon fòs anndan mwen ki te di m ann ale, even if moun ap di this that, even if tou moun ap dekouraje, even if pa gen anyen sou wout la, nou pa jwenn anyen, nou pa jwenn kòb, m te gen yon fòs ki te di m ann ale, ann ale, m pa t vle moun kanpe m. Se decide, m ka di decide. Aprè M-Kling, tout lè m lan M-Kling, mwen te toujou lan Decide. Decide, se gwoup mwen ki gen Black President nou, ki se Blaze Matic ki responsab li, ki gen Deja Will ladan, ki gen Mike Clay, ki te gen ATL yon epòk, ki gen kiyès ankò, wi, mwen menm Bobby Larson, mwen la, kiyès, yo, sorry, gen plizyè moun nan Decide. Gen Ti Big tou ki la nan Decide. Alepòk, se te sa. Mwen menm, m te jwenn yon moun ki t ap motive m, ki se Blaze Matic. Misye fò bonè, ti bouk sa. Misye pa nèg tankou k ap rap kounya la, men. Blaze Matic la, yon bon tan ap rap. Ebyen, misye se moun ki te motive m, ebyen. Plis ke m jwenn yon moun k ap motive m, kounya a ti gwoup m ap leve, a ti gwoup tankou ki vle demisyone, ki vle tankou bay vag, mwen menm mwen jwenn yon moun deyò ki se Blaze Matic, m pa janm bliye sa, Blaze Matic se youn nan moun ki ede m anpil. Lè m di w ede m lan, misye te gentan lan game bonè tou, men misye lan game bonè. Tout lè m ap fè, ak, bon mwen, m kwaze Blaze lè m ap fè segond nan Dèlma 19, m kwaze Blaze Matic, se te Etiel. Ebyen, se sa ki fè solo an, kòman li ye li menm. Se moun ki demisyone ki ka vin rann ou solo. Se moun ki ou t ap fè game avè l, Gwoup-lan, se linyon fè lafòs, se sa, nou ka jwenn bagay yo rapid. Nou ka met tèt ansanm, gon bagay si m pa genyen li, lòt-la ka genyen li, nou konekte a sa m jwenn nan ou jwenn sa, nou fè sa k rele linyon an pou nou jwenn fòs-lan. Men si, ou wè sa m di w lan, pa gen sa, pa gen, dèfwa moun yo ap dekouraje, ou menm si w gon rèv ou pa ka dekouraje, ou di ann ale. Se sa solo an, se sa ki te vin mete Bobby Last One an solo, e solo a pa deranje anyen, solo an pa deranje D-Side, ki se gwoup mwen, Dèlma, ki dirije pa Blaze Matic, e sa pa deranje team mwen tou, ki se Bakaloke, ki se FLO. Yeah, cool, man. Bobby, èske ou kite moun enfliyanse w oubyen èske se ou menm ki enfliyans lan? Yeah, sa konn rive, moun enfliyanse m, sa pral depan de kisa w ap fè a, ou wè sa m di w lan. Sa pral depan de kisa moun nan ap fè a. Si moun nan ap fè yon bagay ki pozitif, se nòmal pou l enfliyanse mwen, paske mwen menm, mwen la pou m aprann, men m pa janm panse tankou mwen se yon moun ki fin konnen, ki fin rive nan, even if ou se yon moun ki soti lan klas ki pi ba nivo a. Depi w ap fè yon bagay ki pozitif, ou ka enfliyanse mwen. E pa fòseman se moun ki gen mwayen an ki ka fè yon bagay ki pou enfliyanse m. Mwen menm tou, m enfliyanse moun, m panse sa, paske si sa m ap fè a bon tou, m panse l ap enfliyanse yon moun kanmenm. Yeah, cool. Lè w santi w angwase, kisa w fè? M priye avan tou, paske depi w deranje, sèke gen yon bagay ki pa mache, ou dwe di Bondye what's going on, sa pase, sa pase, èske se moman an ki rive pou m pran frap, ou dwe priye pou di God gen kontwòl tout bagay. Apre sa, ou eseye chache sa ki mache avè ou menm sou tè a, lè m di w sou tè a, ti plezi ki pa deranje, ou wè sa m di w lan, mwen menm, m s on moun, se jan w wè m di w lan, se dèfwa gen ti bagay ki pa nòmal, m pale avè espri ki pi fò a, espri mond lan dèfwa mete aleka ki pran yon lòt bagay lan, m pale avè l avan, apre sa, m chache ti plezi ki ka, m eseye tcheke zanmi mwen, zanmi lè frè rasta yo, nèg ki ka pale avè m lè yo wè kòman fè Bobby parèt jodi an la, Bobby mete l dans un coin, Bobby pa tèlman pale, what's going on with Bob, la y ap pale avè m la tou, m ap santi m nan mwen menm. Apre sa, ou konnen se rasta nou ye, dèfwa pou espri anlè desann, nou burn, nou ka eseye rale ti burn nou, nou burn, nou leti, sesi sela nou. Yeah, se konsa. Apre sa, m tande mizik anpil. M tande mizik, paske nan mizik tou, ou ka jwenn yon fòs, ou ka, yon senp mo ka di w men kisa pou w fè a lavi w, yon senp mo ka di w men kòman pou w reprann ou lè w tonbe. That's it. Ki relasyon ou genyen ansanm avèk lekti? Mwen menm m s on moun, depi lè m te piti, m te renmen mizik tou, men m s on moun ki te ka fè tablo tou. M s on moun tou ki te fokis pou m tande lè moun ap pale, epi tou m te toujou konnen tou se pawòl ki te la avan. Ou dwe aprann pawòl, ou dwe, lè yon bagay make yon kote ou dwe li li. Yeah, sa, m pa fè sa souvan, m pa fè sa tankou m pa, sa pa pasyon mwen. Men m abitye fè sa paske mwen gen premye pitit nou ki se Waina, ki se yon moun m ka di ki yon ekriven, yeah, ki gentan sou katriyèm liv li. M abitye a sa, m abitye a sa, m abitye a li. Li konn fin fè yon bagay, li pote li ban mwen. Mwen li li, gen koreksyon si m ka pote l, m pote li. That's it. Yeah, m renmen, m renmen, m renmen ekriti koz anpil bagay nan vi moun, paske fò w konnen se sa ki te la avan. Se sa tou ki ka fè w pa bliye yon bagay. Se sa ka rive memwa, ou ka pèd memwa, men yon bagay ka ekri si ou te wè li yon tan pase, yeah, ou dwe bay sa anpil enpòtans. Ou menm ki gon resepsyon, maryaj, batèm, konfimasyon, Event pwodiksyon an pa lòt ke UMS, United Media Studio. W ap wè nimewo a k ap pase anba ekran, ou mèt rele pou tout sa ou bezwen depi se pou event. N ap pran poz nou avèk yon mizik de Bobby ki titre Fuck the System. A laj ou kisa w fè deja? Men mo a. A laj mwen kisa m fè deja? M fè yon pakèt bagay, peyi Dayiti konnen m, men sistèm nan kraze m, sistèm nan kokobe m paske m pap fè pati nan ban nou. Depi 2004 m atis mon peyi. Pa gon sponsor k di m anmède w fè yon pwogram lè w ap soti. J, M ap pran sa. Last one. Si m pa ka ba w sa, m ap ba w sa. Yo. M ap gade tout moun. Yo. Konbyen nan nou swadizan di ki konn sa k love, poutan best friend pral trayi le jou menm ou gon sak kòb. Pran pòz tòg do real pandan fucked up to still. Yo te bo pase men lòt la pouki ou lock pòt sou li. Ah fuck you nigga. Mwen lè se vre men les pou pòt ou ego. Rap la bla, pale shit, m pa ret sou tòk ou nigga. E ki tou dis ou dat, ki tou jwif ou black. Dayè m fimen trees, m pa konn sa w fè. Si ou sniff ou crack, yo. Twòp fake, twòp trèt, twòp ka fè sanblan. Twòp sa ki di yo black, poutan dan se sanblan. Twòp tan pou k vin blanchi, k panse l dan blan. Li blow up se vre, men l pa fon lòt tankou l te sanglan. Èske w janm tande Princess Eud soti yon atis fanm? Kit Rutshelle, kit Niska, yo tout rasis sann. Y ap fè showbiz, yo pa janm kreye pou lòt atis lan. Youn pa gon label, tout sa y ap fè se studio kay Ti Jan. Mwen konpa pi mal, lè w gad pri bal. Y ap fè kòb, yo pa kreye anyen an kapital. Son dal bri pay, yo pa gen anpil may. Sa k ta vle pase, yo kanpe la pou bay miray. Nou rete n ap fè ipokrit, jwe konpa, kite l mache, kite peyi mache. Nou tout gen kòb nou nan bouda nou, nou tout ap vale kòb peyi a, n ap fè moun fè kaka, n ap fè moun fè malpwòpte, kite peyi mache. Tchaw. Pandan se yo ki sponsor, se yo k pi mesken. Se yo ki kontak leta, se yo k toujou nan festen. Poutan, se yo k pi kreten, kreten, di yo ret lwen. Fantom tou m panse li te ka fè plis pou Fredlen, yo. Fuck Baky, fuck Izo, fuck Wendy tou. Fuck tout sa ki reyisi, ki pa trennen youn tou. Panse sèl ou king, poutan underground nan genyen will tou. Rap kreyòl renmen li bon pase, men pa renmen li tou. Se pa ekri m ekri siksè n, men se jan n ak lamou n detwi plis frè n. N ap pale leta mal pandan n enkli nan sistèm nan. Ki pa vle lòt yo vanse, nou vle plis pèn, yo. Se pa dat bicha la, li pa janm fon lòt ki te ka tankou Mistè Bean nan geto k chita la. Sèl yo t vle pri sa la, yo pa bay bakòp pandan y ap fè tchitchi kèk tan, men poukisa la? Sponsor Ayiti se yon kastèt chinwa. Malgre nèg yo gen talan, malgre nèg yo kapab, se ranpe pou yo ranpe, se masisi pou nèg yo fè, se kaka pou nèg yo manje epi sak devan devan nèt. Yo, se plis blofè k flòs, pil chofè m pa tchòch. Rap te ka pi lwen si l te jwenn èd Christopher Laroche. Men yo kanpe dan, pran pòz sèl yo konpetan. Di yo pa ka loke, kanpe gran tou. Yo, yo, listen. I can give my peeps more African music better than. If you think you greatest, take a mic, nigga, let's get it, then. And you gon' lose, swear to God, boy, you never win. After that, it's like a bad slap, you don't have a gang. Ou sezi wè m speak, kou Jay-Z wè m spit. Se mwen k fon poze lari konnen m se Jay-Z next tweet. A tout mède sa l jwenn frèt, li rete menm jan. Y ap ba l fo espwa, kòmsi sèl yo k woule range lan. Gen kèk ri lè yo wè Blaze Haitian fresh. Yo pa t janm ede l, non yo te la, yo te plis bezwen cash. E ki kòb, pay moun k pa menm itil. Pandan w te ka kreye gran pwojè, atis lan kreye yon big deal. Fuck that, si Full Bass mouri san album, sa se fòt Mikaben. Li rete on lejand, li moutre klè a moun sòt li ka hang. JDP, King R&B, Blaze Matic, Burning Fattest, pil rapè vi, men yo bloke. Yo kot Selisa, shit, kot Crazy sa, kote M.I.J, kote Chris J, yo kot Lady sa. Sa se fòt Wyclef Jean, yeah, akrèk lang te pran pòz la, pede n pandan m te wè l fè l ak kèk klan. Jean Bernard Thomas tounen tè. Fefe kite peyi a, gwo atis. Lè Jean Bernard Thomas ap chante, se yon bagay fenomenal. Atis la gen punch, li konn chante. Nèg la pa menm bezwen enstriman non. Jounen jodi a kote l? Leta pa finansye l. Nèg nou vote anndan paleman, Gracia Delva, Don Kato, Kaka. Anyen nou pa fè pou atis. Nou pa fè anyen pou atis gras a Delva Don Kato. Nou pa reprezante atis. Nou pa reprezante atis anndan palman. E sa l ap fè? Nou pa reprezante atis anndan palman. Don Kato, Gracia Delva. Nèg yo bay pou Jacques Sauveur Jean. Kisa n fè pou atis k ap manje kaka dèyè yo? Kisa n fè pou Fefe? Èske n panse a Jean Bernard Thomas? Èske n panse avèk atis k ap manje kaka yo? Pran kòb pèp la, mete Louis Vuitton, mete kèl fè kaka, fè chomaj vin, epi di kite peyi m mache. Kisa n fè pou peyi a? Kisa n fè? Anyen! Atis ki dèyè yo ap manje kaka. Sponsor yo nan mouda nou, epi n ap di pastè Laze rete an kokorat, stil kokorat ap manje kaka. Jounen jodi a, gade kote m vin chita. M fè tout vi m mezanmi Rockfam yo pa janm mete m sou chan yo. M ba yo sè m pou yo chante, mete chan m nan gwoup la. Rockfam pat janm mete m sou chan. Ti vòlè sa manman nou. Pa janm mete m sou chan. Lè nèg mòn sa yo parèt, se mwen k mete yo sou moun. Yo gon spektak yo te fè Rex Teyat. Spektak la pa ka pran, m fè 2 zèdtan ap bay blag pou yo. Yo pa janm mete non m nan mizik yo. Manman nou, lè atwòs, lè pikan. Nou kontante nou ap fè tout kòb peyi a, pastè Blaze menm la, nou konnen m sou Dèlma. Tony Mix bliye gen de fwa si se nan mas la l sòti. A djòl sirèt li a. Nèg sòt la l bliye sa. Gen lòt mizik moun ap jwe, pran pòz pa gen plas ankò l pa voye moun ankò l e l ap voye moun anba l pa gen plas. Vòlè slogan moun fè kaka w bliye si se nan mas la w sòti kounya la pran pòz ap jwe pou bouya sèlman fè kaka. Lanati pase avè w ba lòt moun chans. Lè w ap jwe pran lòt ti DJ akonpaye l ba l fon demix tou pou yo wè l fann li. E nou sèlman k pou manje. Nou fout pran peyi a, nou bouyi l yon sèl bò, epi n ap di o atis la pa kanpe sou anyen. Se nou menm ki pa ban m posiblite. M ba tèt mwen posiblite deja. M soti deja paske m soti avèk talan m deja. Manman nou. Nou tounen aprè poz la, e nou konnen ke, alò, pou moun ki te konnen yo, k ap swiv Bobby, ki se fanatik Bobby, e ki te vini nan vant sinyati mixtape li an tou, e Cover Only. Pral gen chans jodi an, Bobby pral pale nou de cover an, èske se li menm ki ekri tout, èske li te gen yon ekriven, sa nou poko konnen l, se Bobby ki pral fè nou konnen l. Bobby, pale nou un peu de mixtape lan ki apèn soti an. Mixtape lan pote non Cover Only. Cover Only, se yon ide ki vini de playlist mwen te konn tande, m ka di se mizik ki rete nan mwen, se mizik ki, m pa di lòt mizik yo pa ret nan mwen non, men sa se tankou m ka di playlist mwen abitye tande. M di ban m eseye fè yon bagay a sa, ban m fè yon bagay ki rele Cover Only. Like, jan w wè mizik ki rele Bezwen lokal la. Sa e King Posse l te, King Posse, enben, nou menm nou te chwazi. Si nou renmen mizik sa, nou ka fè yon bagay avè l tou, nou ka, e sa ki Cover Only. Cover Only se mizik ki te la deja, ou chwazi fè cover mizik sa. Ebyen, m pa chwazi mete yon lòt mizik ladan l ki se Cover Only, only cover only, only cover only. Ok, that's it. Apre sa, Cover Only se yon pwojè ki anonse yon albòm tou, men yon albòm ki rele, m ka bay non l wi, rele Se pa bon pa play, m ka bay non li. Se albòm sa ki gen pou soti. M panse w ap jwenn li, ou ka pa poko gen dat la, dat l ap soti a, ou ka poko gen li, men ou ka konn non albòm nan. Yeah, Se pa bon pa play. Cover Only, li gen 18 mizik sou li, li gen plizyè atis sou li. se yon ide menm jan avè Si l pa bon pa ple, non. Se yon ide ki te soti avan, ki se Youn di lòt volim 1, nou fè volim 2 ladan l. Men volim 1 an, li pa t cover only. Se te mizik pa mwen, mizik mwen fè, mizik mwen enspire nòmal. Cover only se toujou mizik pa m tou, men se son. Ou tande? Cover, menm jan tankou entèl mizik ap mennen, Just give me the trees, lè m fin fimen trees, m wè tout nanm mwen la, nanm mwen la. Tankou yon son ki te la deja, ou remanye li, se sa ki cover only. Men se pa pawòl moun nan ou pran pou fè mizik lan, ou pran son an. Ou pran son an, e sa ki vin parèt cover only. Bozy Signal fè sa anpil, e gen plizyè atis tou, gen Tory Lanez, lè l t ap soti, misye te soti plizyè track konsa, li te gen kolaborasyon avèk Cranium, gen mizik li te fè, sa yo se cover, cover anben mwen menm mwen te chwazi soti pwojè sa ki se cover only, ki yon pwojè k ap fè pwomosyon albòm mwen ki se youn, Si l pa bon pa play, sorry. Si l pa bon pa play k ap vini, be ready, nou tout mete nou la. Toujou branche, tout sa k ap vini ap vini, e nou menm depi nou la, n ap jwenn li, that's it. E sa ki cover only, cover only, jan m di w lan se 18 mizik. E jan w te di m oparavan, ou di mwen, èske gen moun ki ekri pou mwen, ki ede m reyalize pwojè sa? Non. Pa gen moun ki ekri pou mwen, se yon pwojè ki reyalize lan 4 jou. Paske mwen te fè Haïti ma chérie avan, e apre sa m te fè mizik ki di Peyi m se traka. Peyi m se traka se cover Romain Vigo ki te fè Me Going Harder. Yeah, Me Going Harder. Romain Vigo se yon Jamayiken, mwen menm mwen se yon Ayisyen ki la k ap fè bagay yo nòmal. Nou te lage 2 track, se la nou te vin wè fòk cover only vini. Si bagay sa vini, li pa t pou san rezon. Nou te vin avè l, bon, m pa konnen si moun yo ap di sa, si se nou ki premye fè pwojè sa, e m pa bezwen glwa sa tou, men se yon ide ki potko genyen, nou vin avè l, ki se cover only. M swete tout moun apresye sa. Yeah, one love. Èske ou gen yon bagay ki make w e ke ou regrèt diran karyè w? Tout sa k fèt, se pou yon rezon, ou wè sa m di w, mwen menm mwen pa pral gade tankou sa pa t dwe fèt, sa te fèt, li pa t dwe fèt, fò l te fèt tou pou te wè ou te fè erè pou te repare sa, ou wè sa m di w, mwen menm m pa pral regrèt anyen, ou wè sa m di w lan. M pa pral regrèt anyen ki te pase. Whatever sa k te pase, m pa pral regrèt anyen. Kit tankou te gon ti pwoblèm oparavan, moun pa t ban m kisa sa, yo pa t ban m twofe, yo pa t ban m kisa sa lè m te lan konkou, si m te patisipe lan konkou, moun pa t tankou, yo pa t ban m twofe an pandan e mwen ki te merite l, tout moun te wè sa. Ou wè sa m di w la, m pa pral rete sou sa, paske sa m ap di w la, e pa tankou pou fè plezantri non, sa se yon bagay ki te pase lan pak Kannasik. E w ap pale m de bagay m egrèt mwen menm, jan m di w la, m pa gen anyen m egrèt. Tout sa k te fèt, li te dwe fèt pou m te pran men m, pou m te sou men m, pou m te grandi tou. Ou wè sa m di w lan? Men m ka pale de pak Kannasik, lè m te lan konkou ONI Habitat, USAID te òganize. Yow, e Joe, anpil moun te la, anpil, e yo menm yo pa t tankou moun ki te patisipe lan konkou an non, yo te moun ki te vin sipòte moun yo ki te lan konkou an. Final la te fèt pak Kannasik, tout moun te wè m chanpyon lè sa, non, tout moun te, konkou an te titre Katye pa m, pou pale de katye w, kòman katye ap mal fonksyone alepòk. M pa raple m non ki ane, se 2010, 2011, men se apre tranbleman kanmenm. Se yon bagay konsa k te vini. Yeah, m te gen moun la, manm jiri yo te la, tout moun wè m chanpyon, mezanmi, yo pa ban mwen l, sya, non, sa. Li pa t fè m mal non, men m te pran leson, jan m di w lan, m te pran leson, m te wè kòman ke m ye, epi tou m tou pran men m tou, men m pa gen anyen pou m egrèt, wè sa m di w. Si m gen yon bagay pou m egrèt, se yon bagay mwen te fè tankou m konnen ki pral deranje m, m pa fè anyen ki pral deranje m. Ou tande, m toujou fè bagay mwen straight. Se vre, se imen nou ye, nou pa pafè. Sa ka rive gon bagay dwòl ki fèt, men menm m toujou bat pou m pa fè on bagay ki pral bat konsyans mwen. Ke on ba, sa k rive al rive. That's it. Ban nou 3 atis ou ta renmen fè yon feat. Yeah, men ou pa mansyone ki èske se nan nivo underground osinon se nan moun ki nan mainstream, èske se moun ki blow up deja osinon se nivo underground, ok, ok, cool. Wi, mwen menm mwen anvi kolabore avè anpil atis, wi. Anpil atis, depi atis la fè sa k bon mwen, mwen avè li. M pa moun ki egoyis, m pa moun, bon, okontrè, studio mwen, se sa ki pral fè valè studio mwen. Se moun m pral tankou ki pa, ou pa t panse mizik anndan li pandan li te anndan li, li t ap plede tande mizik, men li pa t janm gen chans mete l deyò, li te toujou pè. Ou pral jwenn sa mwen menm kiyès la menn nan kè m lan la. M gen Blizmatik, ou konnen m renmen misye anpil, se pa paske li avè mwen non, men se moun depi m pale de rap, misye se Styles P yo, se D-Black, se Nas, se Sheek Louch, se Styles P, jan m di w lan Jadakiss, Blazy, One Love, apre sa kiyès? M renmen Medjine, ti dam k ap mennen kounya la, bèl ti pitit k ap mennen an. E pa pou bote an senpman non, li bèl, li fè lari a bèl, lè l on kote ou wè li bèl. Men wow, banbòklat, li gon bon talan tou, wow, sa e don yo ye. One love pou Bedjine, m ba nou, m ta renmen, ok, wè moun ankò, pandan m ap di Bedjine nan, se toujou menm ling lan, se yon timoun ki rele Big Amel, m ta renmen featuring avè l tou, si gen posiblite. Yeah. N ap pase nan dènye videyo Bobby ki se Haïti ma chérie. N ap kite w al savoure videyo a. Yo tiye nou twòp, maltrete nou twòp, chak jou n ap mouri. Kòmsi l vle kite peyi a, paske peyi a pa ofri moun anyen. Nou pè, nou bouke! Oh, Zaza, Zaza. Menm sa m pa gen k fè m la toujou. So Entertainment, ONM. Nou vle gon vi pwennyon. Paske pou jan m wè la, viv byen pa fèt pou nou. Oh djadja di nou, èske nan konba sa n ap jwenn yon souf? Mwen yo vle fòse n bay la. Gè yo vle fòse n bay la. Sistèm lan vle fòse n bay la. Kè m gentan marye ak la. Haïti my baby, ma chérie. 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 Pou sa k ap pase nan peyi sila, moun pa ka mache nan peyi sila. Sa k ap pase nan peyi sila, ou pa ka pale de peyi sila. Pou sa k ap pase nan peyi sila, moun pa ka mache nan peyi sila. Sa k ap pase nan peyi sila, ou pa ka pale de peyi sila. Pa ka pale, men fò m pale. Pou jan m konn pou tè sila gen bèl moun. Ayiti ap prete my baby pou for life. Menm lè dirijan yo vle pou pase tray. Fòk nou mare tout sa k zenglendo. K enpeche ti pèp byen dodo. Tèt ansanm pou lòt nasyon vini. M ap kontan jou Ayisyen ini. Mwen yo vle fòse n bay la. Gè yo vle fòse n bay la. Haïti my baby, ma chérie. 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 Pou sa k ap pase nan peyi sila, moun pa ka mache nan peyi sila. Sa k ap pase nan peyi sila, ou pa ka pale de peyi sila. Pou sa k ap pase nan peyi sila, la. Ayiti m pa ka ba w lanmou dèyè do. Ayiti m konn yon jou w ap bon men m dèyè do. Ayiti m pa ka ba w lanmou dèyè do. Ayiti m konn yon jou w ap bon men m dèyè do. Lighter, lighter again, Evasion Records. Ok Bobby, di nou 5 bagay ou pa renmen, lè w fin ba nou 5 sa w renmen, w ap tou ba nou 5 sa w pa renmen. 5 sa w renmen avan, 5 sa w pa renmen aprè. M pa renmen moun ban m fake love, that's it. Paske lanmou se sa nou bezwen, ti kè nou se sa li bezwen pou l fonksyone paske gen bagay ki pa fè sante w byen. Ou wè sa m di w lan, gen bagay ou dwe tou konnen depi ou anfas yo, sante w p ap nòmal, ki pa bon pou sante w. Wi, sa se youn nan bagay m ta renmen moun fè m wi m ap di w. E pa vre? Sa se sa m atake la. Nan bagay m ta renmen moun, se lanmou. Ban mwen lanmou anpil pase ti kè mwen mande sa. Epi tou sa m ta renmen moun fè m ankò, ou di m 5 bagay. M ta renmen, bon tout bagay yo prèske gen menm sans rasta paske tout bagay m pral di yo antre lan lanmou. Se viv byen a moun, sa yo antre lan lanmou. Tout sa m anvi di yo, lanmou gentan defini tout. Lanmou, m wè lanmou, paske sa m anvi di, m ta renmen moun fè m yo, m wè se lanmou, yo tout tankou se lanmou, m pa ka, sa, tout sa moun, fò gen lanmou pou fè m tout sa yo, tout sa m ta renmen w fè m yo. Kounye a, n ale, bon, m pa ka di anyen pou sa m ta renmen moun fè m. Paske tout sa m ta renmen moun fè m se bon bagay. Bon bagay gentan vle di lanmou. E pa vre? Kisa m, yeah, enben sa tou li gentan sinifi hate lan, ki se mechanste. M pa renmen moun, panse pou mwen. M di w panse, tankou gon aryè panse, tankou pou a di mwen, ou panse Bobby te panse sa sou ou, ou wè sa m di w lan, ou panse Bobby, men kòman Bobby te pran w, tankou si w vini la, ou parèt tankou anlo gangstè, tankou ti tèt ou, gangstè, ok, gangstè se yon vi, men pou parèt tankou ok, ou parèt ti tèt ou parèt tèt pikan, ou wè sa m di w lan, ti dread tankou ti bout bout yo, kounye a w sal wa w mare w kou won, e pa kouve non pou l rive la w konsa, tankou pou sal sal pou panse Bobby panse yon bagay dwòl sou w. Nan, tankou pou ta di shit, m pap ka rive sou Bobby paske Bobby ka panse m se ti vòlè osinon e ou menm wè sa m di w lan, m pa vle moun konsa. Tankou pou panse Bobby yon jan. Fò w jis konnen Bobby se yon moun ki la pou lanmou, man. M gon karaktè, wè sa m di w lan, m gon karaktè, m pa dakò moun fè nenpòt bagay, wè sa m di w lan, men m la pou lanmou. Apre sa, kisa m pa renmen moun fè m ankò? M pa renmen tankou lè moun ap pale, tankou pou ap bay, e pa mwen menm non, mwen, ok, m pa renmen moun fè m sa tou, men m pa renmen moun fè nenpòt moun sa. Tankou si entèl ap pale yon bagay ki pozitif, pou ap koupe li. Paske knowledge isn't free, you pay attention for that. Sa e Bob Marley ki te di sa. Knowledge pa gratis. Ou peye atansyon pou sa. On moun pa ka pale la, on bagay k ap bon pou ou, pou tou parèt a on story. Yè swa, m te dòmi a 5 fanm, mon frè. Yè swa, se 10 dat ki t ap regle pandan ou vin jwenn nenpòt 5 moun, 10 moun ap aprann on bagay. Tankou pou parèt lan klas la la. Menm jan konn gen sa w lekòl. Timoun yo parèt ap aprann ou menm ou te pòdi yè swa, ou parèt ou tout tankou chita bò kot lòt la pandan w vin jwenn tout klas la fokis. Kounye a ou menm ou pa t fokis, ou annik parèt. Yo, yè swa sa k te ki nan klèb la pitit, sa k. Yo, that's bullshit. Ou pa peye atansyon, ou pa fucking aprann anyen lè konsa. Fò w peye atansyon, se sèl sa w ka peye. Knowledge isn't free, knowledge pa gratis. Ou peye yon bagay pou li kanmenm. Manman w voye w lekòl, li peye kòb pou ou, pou w al aprann. Men kòb li peye a, ou ka pa al aprann. Poukisa? Paske ou pa prete atansyon, ou pa bay atansyon a sa k ap fèt la. Sa pwofesè ap di a, ou pa mete atansyon la. Kòb sa peye nan bullshit. Ebyen, wè, kisa w ka peye? Se atansyon. Pou w gen knowledge, se atansyon. Pou w resevwa yon edikasyon, si se ap pale yon bagay, si w ap pale yon bagay la ki bon pou mwen, m pa gen dwa pou m ap vin deranje w a sa w ap di a. Si m vin jwenn w ap pale a yon moun, m dwe gentan pran sans. Avan m pot nouvèl la pou ou, avan m vin di w this that, gen tèl ap mande pou ou, telefòn ap sone, fò m tankou gentan wè kisa w ap di a moun nan. M pa sou. Fò m parèt pou m tou gentan sou menm, w ap pale yon bagay enpòtan la. M pa ka koupe w konsa. Paske se, sa ka rive se nan moman moun nan fokis pou l aprann nan, se nan moman l ap peye atansyon an. Sa ka rive moun nan anfas ou, l ap pale avè w, li pa peye atansyon, li just la, l ap tande w, e la, li pa tande w vre, e nanm li, ayè, l ap regle lòt bagay, men ou menm ki vini an, se nan moman l ap peye atansyon, ou pa ka tou di l, e, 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 talè, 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 entèl, fòn ou ap sone, entèl, sesi, sela, gon moun k ap rele w, nan, fò w parèt pou di. Ou gentan wè gen yon bagay k ap pataje la, gen yon knowledge k ap pataje. Ou dwe sou men w pou w wè sa ka rive manman l mouri nan moman an, se yon moun li te bezwen ba l yon sipò moral ki pou reboute moral li. Sa ka rive nan moman tou se mari l li pral touye, li pral bay mari l pwazon, ou vin jwenn li asi a, l ap pale yon bagay asi a, ou pa ka tou parèt ou deranje sa. Wè la, ou ka annik parèt ou tou di se a telefòn nan ap sone, ou tou di sesi sela fèt, li menm li pa t gen tan pou l tande moun ankò, li tou ale, l al fè sa li pral fè a. Li te vin mande w yon konsèy pou sa, yon moun deranje sa, e sa, m pa renmen sa. Sa vle di, lè ou wè yon moun ap pale a yon moun, osinon lè, paske lari se pi gwo kolèj m frekante, jan m di w lan. Jan Blaze Matic di l tou, lari se pi gwo kolèj on moun ki fè lari frekante. Sa vle di si w lan kolèj sa, fò w peye atansyon pou kolèj sa, paske w pa peye kòb ladan l. Ou jis vin nan lari a, ou burn, ou bwè, ou dance, ou al pòde, ou al fè tout bagay yo, men ou dwe peye atansyon. Se sa ki ka fè w aprann. Apre sa, ki lòt bagay ankò? Sa, sou konbyen nou ye la? Sou yon dezyèm, ki lòt bagay? M pa renmen lè moun ap maltrete moun. Bon, sa, ou te antre lan lanmou, nan bagay tankou m renmen, depi m renmen sa, m p ap renmen sa ki kont li an. Kisa m pa renmen moun ankò fè m? Aisha, m ba w de, m ba w de ki gentan vle di anpil bagay. Ke w pase a yon lòt kesyon. Bobby se yon père de famille oubyen? Yeah, cool, cool. Yeah, Bobby marye. Bobby marye, Bobby gen 3 pitit, m ka di, yeah, cool, wi, m gen yon bon tan avè madanm mwen, m pa ka di nou, paske bagay sa nou ka wè yon tòg pa ka fè nonb de tan sa avè yon fi, men m te eseye fè li e m ap kontinye. Yeah, Bobby marye, Bobby s on moun ki gen 3 pitit, maten an la m sot mennen pitit mwen lekòl e talè konsa, si l posib, se mwen ki pral chache li. Èske karyè w pa bay fwaye w pwoblèm? Non, non, sa pa deranje nou paske m eseye antre tout bagay nan lòd paske mizik te la nan mwen, tout sa k nan mwen, tout sa k ap vini dwe admèt avè l. Tout sa ki nan mwen, tout sa k ap vini konekte avè m dwe fon sèl avè sa k nan mwen paske sa k nan mwen se bagay ki pozitif. Mwen menm m pa pral, bon, jan m di nou an, lòm pa pafè, men m pa pral janm tankou kite nenpòt bagay rive nan lespri mwen paske lespri nou, nou dwe nouri li avè sa ki bon, avè lanmou, avè sajès, avè tout sa ki fè God, ki fè espri anlè plezi. Sa vle di, anyen pa deranje anyen. Mizik mwen pa deranje anyen avè fanmi mwen. Okontrè, sa se lanmou li pote, sa se vi l pote plis, paske lè pitit mwen ap chante mizik mwen, sa fè m plezi. Lè madanm mwen ap fon ti danse sou dam dam be, dam dam se dolo stop, yeah. Sa fè m plezi, mwen renmen sa mizik ka fè, mizik ka ini nou tout. Yeah, cool. N ap di w mèsi Bobby paske ou te aksepte envitasyon nou sou plato À la découverte e nou ap ret tann next pwojè w pral soti an, kòm ou di se yon album, n ap tann next pwojè a, ok. Deja avan ou fini, pandan ou pral di fan ou yo orevwa, w ap kite yo ansanm avèk yon konsèy. M konnen nou pa jwenn mwen souvan, dèfwa nou pa jwenn vizaj mwen souvan pou pale avè nou, men ou menm ki gen chans t ap gade ti emisyon sa, ti entèvyou sa avè Sia, avè À la découverte, m di w mèsi, mèsi dèske w te branche Bobby Laswan ki se yon atis pou ou li ka fèk ap vini men ki te la lontan. Mèsi dèske w branche nou, mèsi dèske w toujou la avè nou. Si w ta renmen toujou branche nou, rete konekte, rete follow nou, rete w ap jwenn Bobby Laswan sou IG, Bobby Laswan epi tou Facebook se de menm. YouTube nou toujou eseye swiv li tou. Bon m pa pral mete men lan gòj ou, m pa pral bif ou pou m di w abòne, m pa pral di w like on afè m. Se santiman ki fè tout sa yo. M pa pral menm jan avè moun yo sou entènèt la k ap bif ou pou fè 10 dat pou tankou jan moun yo abòne, abòne, abòne nan m pa pral fè w sa. Se santiman depi w renmen mwen al fè li. Apre sa ki konsèy m ta kite pou nou? Se viv antre nou man, se renmen tèt ou avan epi tou w ap renmen lòt la. Paske lè m di w renmen tèt ou an, w ap tou konnen kisa ou pa ka fè tèt ou. Paske renmen tèt ou se renmen vi ou, se renmen souf lan, se renmen chak jou solèy leve a, se renmen toujou ap pale a, toujou ap fè mouvman san w pa lopital la. E sa w renmen, ebyen, renmen tèt ou, apre sa w pral renmen yon moun tou. W ap toujou konnen moun nan li dwe konsa. Li dwe menm jan avè w, li dwe ap viv byen tou, li dwe nòmal, ou pa dwe tankou pandan w a entèl epi tou ou pa pale byen de entèl aprè pandan ou kisa sa, ou pa fè kisa sa aprè. Se viv lan lanmou, se viv lan lapè paske se sa k ka sove Ayiti man. Men li dèyè nou an la. E pa dat l ap pase mizè, men kiyès ki koz? Se nou menm, se nou menm, se pa lòt moun ki koz, se nou menm. Nou di ameriken koz, kiyès ki fè ameriken koz? Se nou menm. Tout sa ki rive nou, se nou menm. Ebyen, ann repanse Ayiti. Mwen menm, mwen gen pitit sou sòl la. Jan m di lan mizik Ayiti ma chérie, m wè yo vle fòse m bay la, gè yo vle fòse m bay la, sistèm lan vle fòse m bay la, men pa bliye ti kè m gentan marye ak la. Sa vle di m pap, I ain't go nowhere, m pa ka al ankenn kote. Si m al on kote m pral fè shopping paske fò m al pwòp tou, fò nou pwòp. M ka tankou al wè a Nas yo, m ka al wè avè D-Black, avè tout gran yo, tout Jay-Z yo, nou ka al chache bakòp pou Ayiti, nou e konsa. M pa pral ankenn kote, pa gen ankenn kote k ka kenbe m. Pa gen ankenn kote k ka di m stab lakay yo pou pil tan ke Ayiti. M pa di m pap vwayaje tout kote la pou mwen paske fò nou viv e si Ayiti te kenbe kilti li, te mete, te kenbe ti rad nou yo, mwen menm m tap toujou menm jan w wè tan ansyen yo, se tap on plezi man pou m ret lakay mwen paske se la m ka wa. Se la nou tout ka wa. Konsèy mwen pou nou tou, pou chak Ayisyen, toujou konnen se la nou ka wa. Ou pa ka wa on lòt kote ankò. Moun ki pou ke sesi sela gentan sesi sela deja. Jay-Z Jay-Z deja. Wè lan peyi w, fè sa w gen pou fè mayot. Ou ka pa atis, ou ka pa kisa sa, lan domèn pou pil moun wè w, men ou menm wè si w se on sòyèt ki pa gen ankenn talan, pa gen moun ki pa gen talan. Men ou menm wè si w ta remake ou pa gen anyen, tankou w wè la, eseye kreye la pou wè. W ap sezi wè kòman w vin renmen la. Paske se la ki gen tout bagay yo. Lòt bò a, ou gon vi, esklav, tankou se yon lòt fòm san w pa rann kont. Men la, eseye renmen la w ap wè kisa w ka fè a la. One love, one love tout moun ki te branche, se te yon plezi pou m te avè nou. One love fanmi Last One, one love Ghetto Food, one love Last Bonbon, one love ONM, yeah, one love Soke Entertainment. E mèsi avè Legrand Design ki toujou avè nou kòm designer ofisyèl nou, toujou la pou nou. One love. Mèsi a ou menm ki t ap swiv dènye soti nou pou semèn sa. Pwodiksyon an pa lòt ke UMS, United Media Studio. Nimewo k ap pase anba a, jis fè l nan telefòn ou, epi w ap jwenn pi bon sèvis. W ap jwenn nou tou sou Facebook, Instagram, epi nimewo a w ap jwenn WhatsApp sou li. Mèsi avèk ou menm ki t ap swiv e nou ap tounen lòt semèn pou yon emisyon pi wouye, pi koupe.